Pa gen pi bèl bagay ki rive w lè w kontre yon moun ou fè foli. Lè w leve le maten li se premye moun ki pou vin di w yon ti. Sa k ap fèt YouTube, kijan nou ye tout moun? Jodi a ankò, vin ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Mwen ap di si w poko abòne ansanm avè nou, pa bliye pou w ka fè sa, abòne ansanm avè nou. Abòne avè nou sou Instagram, non an se Marckendy Edwina. Mwen ap di m vrèman kontan vin ansanm avèk yon videyo pou nou jodi a. Videyo sa m pral fè an, jan nou ka wè rad ki sou mwen an, sa se yon inifòm. Mwen pral travay, mwen vle montre nou kijan de travay mwen fè, kisa m fè nan travay mwen. Mwen ap di an nou swiv ansanm avèk mwen kijan videyo sa pral fini. Yeah, aktyèlman la, mwen fèk rive nan travay la, m pral klak, kontinye swiv videyo ansanm avè m pou n ka wè kijan tout bagay pral pase. A few minutes later. Yeah, sa ke mwen fè nan travay dirèkteman, sa mwen fè, mwen la pou m ka fè enspeksyon machin yo. Tout moun ki soti ansanm avèk machin yo, lè yo vini, li gen nou de ki la pou sa, pou nou kapab fè enspeksyon tout machin yo, make sure ke yo pa frape, make sure ke yo retounen jan ke yo te soti an, epi pran yo, al fè gaz ansanm avè yo, mete yo prepare pou demen maten. La kote nou ap gade an, se anndan travay lan, li se yon faktori kote ke yo prepare tout mèb ke nou wè anndan store yo, si w achte kabann, tout kalite bagay ki genyen, se anndan la ke yo prepare yo. Kote n ap gade la, se kle pou m ka pran, pou m ka al nan truck lan, pou m ka al mete chak grenn anndan diferan truck. La kote nou ap gade an, nou ap wè yon pakèt bann ti prent bagay blanch. Ti bagay blan sa yo n ap gade an, chak se nimewo yon machin diferan. Papye sa ke mwen pran an, papye sa yo, se yo menm ke yo eksplike pou ka tcheke tout bagay, èske vit machin nan gen pwoblèm, èske kò machin nan pa kraze, ou di yon pakèt bann eksplikasyon ladan l, epi se tou. La kounye a m ap mache byen chèlbè, m pral depoze kle yo nan chak truck ki egziste pou m kapab kòmanse fè enspeksyon tankou se lapolis. Premye sa m fè, mwen mache, lè m rive konnya, mwen ouvri pòt lan, mwen rantre. Lè m rive anndan truck lan konnya, m pase kle an, lè m pase kle an pou m ka gade ki kantite gaz ke l genyen. Machin sa pran 2 diferan gaz, li pran CNG epi li pran gazolin, pou m ka gade ki kantite gazolin ke l genyen tou. Epi apre sa, m pral desann machin nan ankò pou m ka vin gade deyò machin yo, pou m ka make sure ke moun ki te soti avèk machin nan nan maten an, li pa t kraze vit li, li pa t frape l pyès kote e l pa t pase pre branch bwa tou pou l te fè pyès domaj ladan l. Si mwen jwenn yon nenpòt ti mak ki ladan l, m ap ripòte l avèk sa ki nan men m yo, n ap wè m verifye miwa yo pou m ka wè èske pa gen anyen ditou pou m ka konnen kisa pou m ka di. Epi la mwen leve tèt machin nan konnya pou m ka gade mezi lwil lan pou m ka wè èske lwil motè an kont, epi èske lwil transmisyon kont, èske radyatè a gen ase dlo. Tout sa yo m sipoze tcheke yo paske machin yo ale lwen e yo fè anpil delivery chak jou, e sa k fè lè m ap fè enspeksyon an, ou oblije fè l byen pou pa mete moun ki pral soti ansanm avè l nan demen an genyen pwoblèm. Jan nou ka ap gade kounye a, mwen ap desann tèt machin nan, mwen delak li kote ke l te la pou pa tonbe sou mwen, pou m ka desann li, e lè li fin desann la ankò, li gen yon lak ladan l, ou sipoze lak li, san sa li ka chavire menm jan w wè l te ye a tèt anba ansanm avè w nenpòt lè ke w fè yon fren sèk nan lari an si ke w ta bliye pou w lak li. Yeah, tankou papye sa nou ap gade an, papye sa se yon papye yo ba ou pou ou ka ekri, sa se kote ou ekri dat, m ap ekri dat jodi an ki se 17 2020, ou ekri l la, enpi ou chèche konnen ki nimewo truck lan, ou ka gade, ou ka gade nimewo truck lan nan kle an, tankou truck sa, li se 140, e si ke ou pa vle gade, si ke ou pa vle gade nimewo an nan kle an, ou ka ale nan pòt lan la, w ap wè menm nimewo an la, ki se 140, menm bagay, enpi ou ale nan papye an la, ou ekri nimewo an nan papye an la, ki se 140, la, lè m fin fè gaz, mwen mete kantite, e pa gaz non, CNG, mwen mete kantite CNG an la, kantite galon, mwen mete kantite kòb lan la. La, lè mwen fè gazolin, paske machin sa li pran 2 kalite gaz. Lè m fè gazolin, premye machin nan mwen te met 14 galon. Sa la mwen poko fè, te mwen, yeah, li empty tou. Mwen pral mete ladan, m ap mete kantite an la. Sa se miles ke machin nan gen. Wè, n ap gade nimewo an la. Te mwen si nou wè l, yeah. N ap wè nimewo an la, kantite miles ke machin nan te kouri. Ou pran l, ou ekri l la pou lè ke w ap soti, lè ke ou retounen, ou ekri l la, sa e premye machin ke m te genyen an. Ou di èske kle te pèdi, ou pa t ka jwenn, sa ou di èske machin nan pwòp. Jan nou ka gade machin sa, li pa yon machin ki pwòp. So, mwen prale la, di kle an pa t pèdi. La, m fè konnen ke machin nan pa t pwòp. Tankou aktyèlman la, mwen ap fè bak, depi w ap fè bak, se yon obligasyon, fòk ou toujou ap sone pou si ta gen moun dèyè w, pou yo ka wè w, enpi n ap wè sa ap blink, sa se limyè emergency, ou sipoze toujou gen limyè emergency an, tout tan ke ou nan parking travay lan, ou klaksone pou jis tan ke ou soti. Yeah, aktyèlman la, mwen nan wout, m pral fè gaz, lè m rive, mwen ap montre nou kijan ou fè gaz CNG an e ki diferans ki gen antre CNG ansanm avèk gazolin, ki jan ke yo look yo. CNG an prèske tankou m ka di yon van ki pa vrèman yon gaz tankou gazolin nan. So, m ap montre nou diferans lan lè m rive, m ap di nou, ann fè wout lan ansanm avè m, atalè. E aktyèlman la mwen fèk rive nan stasyon an kote m vin fè gaz lan. Mwen ap desann, m ka montre nou ki fason ke gaz lan fèt. Sa se ponp lan. Lè ou rive, yo ba ou yon kat, ou foure kat la. Ou foure kat lan la, kote pou ka peye an. Ou retire l. La li ap process. Kounye a yo mande w pou ka mete nimewo truck lan. Truck mwen genyen an e 153. Mwen mete nimewo an, epi ou peze la. Kounye a l mande èske ou bezwen resi pou ka pwouve ke ou bezwen kantite gaz sa w fè, ou yes, ou aksepte resi. Kounye a li mande pou ka pran sa a. Si nou ap gade, n ap wè jan tèt bay gaz nòmal fèt. Si n ap gade tèt sa a, n ap wè l fèt diferan, li pa fèt menm jan ansanm avèk tèt lòt yo, akoz ke se yon diferan, li pa menm jan ansanm avèk gazolin. Sa la, ou ale la, ou ouvri tèt sa la, ou ouvri sa. Si n ap gade kijan l fèt, li gen yon bagay ki bouche l. Enpi m ale mwen pran sa ankò pou mwen adapte yo ansanm. Ou vire sa ki la, ou vire l, li rantre, ou tounen l back. Enpi kounye a, w ale, ou leve sa a, enpi gaz la kòmanse fèt. Machin nan pran 2 kalite gaz, apre ou fin mete CNG, si ke li prale yon kote ki lwen, Ou vini la, ou mete gazolin ladan, sa se bak, sa se tank lan, tank lan nan lakou travay lan, ou just mete gazolin ladan. So, jan nou kap gade papye sa ankò, se yon lòt papye, talè a m te montre nou papye sa, sa se yon lòt diferan. Papye sa, se li menm ki di w nan ki egzakteman pòt pou w ka pake truck yo. Tankou jan nou kap gade la, sa se pou w ka full machin sa ansanm avèk gazolin, e li di li prale 360 miles, so apre sa ou pral pake l nan pòt 31, nan pòt 21. Tout sa yo ou sipoze konnen yo, travay sa, li gen anpil papye ladan, jan sa ankò la, pa anba, sa se yon lòt papye, papye sa, lè ke ou fè tout bagay nan truck lan, se la ou ripòte tout bagay yo. Lè ou retounen truck lan, ou gen papye sa ankò pou ou ka resiyen. So, e tankou m ka di, te mwen, 1, 2, 3, 4. Ou gen 4 diferan papye pou ka siyen ki vrèman anpil. So, m ka di sa ki parèt, si ou pa yon moun ki konn li, sa ap vrèman konplike pou ou, e sèl sa m ka di ki difisil si ke ou pa ka li, men apre sa, tout bagay easy, se just kondi, jan m di, al nan bon ponp gaz, desann, fè gaz nan, epi retounen back, that's it. Sa se twou kote yo fè pou ka pake yo nan nimewo. Lè ke m te kòmanse travay, m pa t konn fè travay sa ke mwen ap fè aktyèlman la. Mwen te konn travay nan menm konpayi an, m te toujou konn fè menm kondi an, but ki te diferan kondi. M te konn al travay, al fè delivery, al delivre founiti lakay moun, pote bagay bay moun. But m te vin reyalize ke sa pran m twòp tan nan lari, paske pafwa m kòmanse a 6 è, m pa konnen avèk kilè ke mwen ap fini. Se sa ki fè m te vin wè ke l difisil pou mwen, paske nou konnen m gen yon fanmi, m pa ka pral pase pafwa 12 èdtan, 14 èdtan deyò. E sa k fè m deside pou m ka vin fè sa mwen ap fè la pito. Pozisyon sa te tou ouvri, mwen transfere ladan l. Sa mwen travay 4 jou a 10 èdtan, m gen 3 jou lakay mwen. So, m santi m bokou pi alèz nan pozisyon sa. Pozisyon sa, kisa vrèman ke mwen fè? Jan m montre nou, mwen fè gaz, mwen fè enspeksyon machin yo, mete, pake machin yo nan, m te montre nou pòt ki pa dèyè an, kote ke ou pake tout machin, epi ou report, fè konnen tout bagay ok. Se sèl sa m fè kòm travay, m ka di se kondi. Se kondi, paske enspeksyon an pa vrèman yon travay, m ka di se kondi, al fè gaz, fè CNG, fè gazolin nan machin nan, ou fè CNG an full, ou fè gazolin nan mwatye. Si machin nan pral vrèman lwen, ou fè gazolin nan full tou, but si l pa pral vrèman lwen, ou fè l mwatye, paske CNG an fè ou depanse mwens lajan, e sa k fè se li menm yo plis renmen use. Sa se pandan mwen te nan lòt travay lan, videyo sa mwen ap fè an, m toujou ap fè ti videyo pou m ka voye bay madanm mwen detanzantan, pou l ka wè kisa mwen ap fè, jan nou ap gade la, sa se mèb yo, jan nou vlope yo anndan an la, pou yo ka pwoteje. Sa se yon matla ki te nan bwat blan sa, epi m ap montre deyò an pou m ka montre l kijan ke travay lan ye, kijan tout bagay ap pase. Jan nou kap gade la, sa se jan de mèb ke yo vann. E nou ka ale sou Instagram tou, nou ka tcheke yo, non yo se City Furniture. Nou ap jwenn tout sa ke yo vann yo, nou ka renmen yo e nou ka achte yo, pa vann tèlman chè. N ap di mèsi avèk chak grenn moun ki ap gade ti videyo sa, m ap di mwen renmen nou anpil. Sa se te videyo m te fè pou m te ka jis montre nou kisa mwen fè depi ke mwen vini Florida. Se sa ke m fè kòm travay. Pou anpil moun ki toujou gen kwayans tou ke Florida pa gen travay oubyen Florida pa peye travay, mwen ap di, m pa eksperyans sa epi m ka di, on moun si w anvi move Florida, pa panse avèk pa gen travay, gen travay tout kote nan mond lan. Whatever kote w ale, sa depann de kisa w chwazi fè e kisa ou ka fè ki pou fè ou di kote an pa gen travay. So, m te deside move, mwen move, e m renmen l anpil, e m pa plenyen pou travay, ni pou pa peye, ni pou m pa ka jwenn travay. Si w poko abòne ansanm avè nou, pa bliye pou w ka fè sa, abòne ansanm avèk chanèl lan, epi on lòt fwa ankò, m ale, bye! Lanmou pa chwazi.